Ban m di w, w al tèl kote, w ap jwenn yon moun k ap tann ou, gon bagay ke l bezwen ba ou. Epi annik pran w, kidnape w, fouye w nan yon fucking Ferrari, epi mennen w èpòt, epi w wè yon avyon prive, epi 2 pilòt ap tann ou, avèk 2 fucking chanpay nan men yo, pou al bwè chanpay nan fucking lespas. Epi m di w cheri eskize m pou fucking sa k te fèt la. Epi sa p ap fucking rekòmanse ankò. N al nan lanmè. What the fuck is it about lanmè? Ou fucking fon fanm fache, ou fucking fon fanm fache epi w ap vin di l ann al nan lanmè. Sa dlo lanmè ka fè? Mwen m toujou fucking asire m, si toutfwa madanm mwen fache, pito l fucking fache nan yon Lamborghini, tan l fache nan yon kamyonèt. Chanpay yo banm wi. Reader ready to take your purchase. Really? M nan port ansanm a madanm mwen, so m oblije achte ti bagay sa pou li pou m kab pri l mwen. Pou 37 mil dola plis taks, paske m gon bagay m fè l ke l pa kontan. Depi m nan front a madanm mwen pou m mande l padon, son omwen m depanse 40 mil dola. Pou m mande madanm mwen padon. Se malere k ap pot ji sitwon, k ap di cheri, men 300 dola m fè. Depi m nan kont a madanm mwen, m bezwen mande madanm mwen padon, omwen m depanse 40 mil dola ameriken pou m mande padon. Paske m pa sipoze fè madanm mwen fache. Sa a, silvouplè. M mande w padon. Malere w ye wap fè kaka, malere w ye wap fè kaka, ou fin fè fanm fache, ou fin fè fanm kriye, tout kriye sa epi wap di cheri ann al sinema, sinema konn fucking geri malad. Oh cheri ann al nan lanmè, oh cheri m konnen m eskize m pou sa m fè w la, ann al nan lanmè. What the fuck is it about the lanmè? Fuck you, fuck lanmè. Cheri, eskize m wi, e ban m di w, w al tèl kote w ap jwenn on moun k ap tann ou, gon bagay ke l bezwen ba ou. Epi annik pran w, kidnape w, fouye w nan yon fucking Ferrari, epi mennen w èpòt, epi w wè yon avyon prive, epi 2 pilòt ap tann ou, avèk 2 fucking chanpay nan men yo, pou al bwè chanpay nan fucking lespas. Epi m di w cheri, eskize m pou fucking sa k te fèt la. Epi sa p ap fucking rekòmanse ankò. N al nan lanmè. What the fuck is it about lanmè? Ou fucking fon fanm fache, ou fucking fon fanm fache epi w ap vin di l ann al nan lanmè. Sa dlo lanmè ka fè? Mwen m toujou fucking asire m, si toutfwa madanm mwen fache, pito l fucking fache nan yon Lamborghini, tan l fache nan yon kamyonèt. Mwen m sot ba dlo. Dènyèman m tande, m vin la, m wè madanm mwen tris paske m fè 2 semèn fucking deyò, m konnen m pa t sipoze fè sa, se yon mesye marye m ye, m di cheri tann mwen. Fucking fè fanm fache pou granmesi. Fucking fè fanm fache pou granmesi. Mwen nik rive m fè 2 semèn deyò, lè m vini m wè madanm mwen pa kontan, li cheri poukisa w fè tout tan sa a deyò? Annik vire. Son moun ou konn bijou la anpil. Di m ki kote sa sòti. Si w konn bijou anpil. W ap gade mwen si gen nèg ki trete madanm yo byen la. Si w konn bijou anpil. Fucking di m ki kote sa sòti. Mèsi frè m. M annik al nan katye, m di cheri, je te donne cette zone. Paske malere ret nan katye, moun rich ret nan zòn. M di cheri, men zòn sa a, mete l nan kou a nan zòrèy ou. Epi konbyen mil dola ameriken pèdi lavi l. E m di cheri, m pase nan MS la, yo di m ti braslè sa ap fè w byen anpil. Fanm nan di m cheri, ou sanble ap achte m. M di non, ou pa achtab. Paske si m t ap achte w, se lemond ke m t ap fè w kado. Men malerezman m pa ka ba w lemond. M pa gen anyen nan mond lan m ka ofri w pou m ta achte w. M di cheri met MS nan men w. Chak grenn yo 12 000 dola ameriken. Mwen se pa chak ton fanm fache ou vle achte, m di non. Ou pa achtab. M jis ba w sa w merite. Eskize m. Fucking mete MS nan men w! Yon radotè. Pa gon dola nan mouda w pou w bezwen fanm. Ou pa gon dola, ou pa gon dola, ou pa gon dola nan mouda w pou w bezwen fanm. Ou pa gon dola nan mouda w pou w bezwen fanm. Pòv konn gen fanm. Ou wè vakabon anvan ye y ap di w fanm, fanm bouzen, fanm renmen lajan. Se nimewo pye w ou pa konnen chawony. Ou pa konn nimewo pye w, ou son frekan. Ou pa ka fucking kondi Toyota epi ou bezwen fucking konyen madan janm sot ba k ap woule Ferrari, k ap woule Lamborghini. Lè l fucking ba w on bil, li fucking di w konsa se son McLaren pou w vin chache l, epi w di w nan pran fanm materyalis konsa. Se pa materyalis, se li l gen lakay li chawony. Ou pa konn nimewo pye w, pa gen fanm ki fucking bouzen. Ou pa konn nimewo pye w salòp. Depi yon fanm fucking mande w 20 000 dola ameriken, oh, oh, bako, fanm, oh, oh, fanm nan ap mande m sa 20 000 dola ye. 20 000 dola se yon monnen li ye wi. Se yon monnen wi. Sa 20 000 dola ye. Asirans machin mwen pa koute m 20 000 dola pa mwa non. Sa 20 000 dola ye. Yon nèg ki di m, Diane, Diane Shelly di m chen sal. Cheri, si w vle m ba w kòb ou vle m koupe w, jis di m jan m sot ba m vle w koupe m. Pa vin joure m pou m ka al gad pwofil ou pou m wè w bèl epi pou m ka ofri w kòb. Pa fè sa. Diane, si w vle m koupe w, jis di m cheri, jis di m jan m sot ba m renmen jan w trete madanm ou an, salopri m nan se fritay l ap pote ban mwen ak pakèt grès ladan yo k fè m vin tounen yon fucking gwo kochon, fè m vin tounen yon gwo kochon jan m sot ba, m ta renmen dezyèm madanm ou. S on jwif m ye, ou konprann, s on arab m ye, relijyon m ap pèmèt mwen sa. Ah machallah challah imchallah m priye sou m priye sou tèt ou Allah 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 machallah challah imchallah challah AB amoum tabam AB alkadash tamoum e alkadash mia evet yok machallah machallah. Richès la se sa l pote lakay ou, kò w toujou kontan. Ou pa janm gen pwoblèm.